Ou tounen ankò ti bonòm. Kòman sa, papa? Avè w menm yon nèg vin nan ras si tèlman fè dezòd la, m gen zonbi la m pa t vle moun konn si yo la, li vin ap pale, fè m endispoze. Se pa t bon lwa m te gen, m te tou mouri nèt. M pa t pran sa nan men nou ankò non. Chachou wè k konsa papa, e pa fòt li non, son granmoun li te joure k mete l nan eta sa w wè l ye la wi. Papa m garanti w, wè fwa sa, anyen, tout bagay ap pase nan lòd. Ah ok, kot misye? Papa, ou konn misye son nèg m pa ka mache san li. So m vin ansanm avè l la, m kite l deyò a nan badji an pou l pa vin fè menm derespektan an. Swaga! Nè! Misye retounen ankò menn. Ou gen apèl li mèt rete pou telefòn nan ba ou? Ou mèt vini, vini menn. Anben ok, ou mèt rete sou liy nan wi. M pral pase, m pral pase. Sa e pa pas. Pas! Oh! Gèt Chachou pa vin fè menm bagay la, non menn. Fè dyòl ou menn. Fèm ta dyòl, pastè! E pa te konn vin ka divino tou? Swaga, pastè te konn, non, banm pran ti chèz banm ba la pastè. Pastè, e pa te konn vin ka divino tou pastè? Fèm ta dyòl pastè, fèm ta dyòl. Lè yo di m anba chè legliz la chaje a tèt mò, e te tout bon? Chak 31 desanm, moun ap mouri a goch a dwat anndan legliz la. Se ou k vin vann zafè ki a tande la. M ka sèmante sou vi m, m pap kite legliz la. Ou pa ka manje m. Ou pa konn a kisa m te sizonnen ou pap ka manje m. Bon m fout konn mannigèt ou kounya. Pa di m frè, pa di m frè. A fin, kòman m pa pitit manman w, m pa pitit papa w. Avan yè gon bagay ki pran nan lègzòdi pike. Lè m gade m wè sè Janine tonbe. De pa Jezi wè yo tonbe. Sè Jacqueline tonbe. E se ou k ap manje yo? Se ou k ap bon. M pral fout fè moun bou. M pral fè moun pou ou la pastè. Papa, ou mèt kontinye travay. Je m'excuse.